Oh, men youn wi cheri, ann ale. Ey men, nou fè foto men, nou bezwen fè de twa ti foto. E sa m fè wi cheri. Bèl foto. Bèl ti foto wi. E sa m fè sou plas la wi. Kòman n ap jere sa la menm? Ban m tou ba w modòd yo. Chak grenn foto e a 60 dola ameriken wi. Konbyen sa? 10 dola ameriken? Yeah. Kòman w ap fè? M ka fè yon ti rabè pou ou. Konbyen m ap fè cheri? Ann fè 6. Pa gen pwoblèm non, n jere sa. M ap jere sa. W ap ban m, ban m, ranje kò nou cheri, mwen pral fè. W ap fè avè l? Non, m p ap fè avè l. Kenbe pou mwen cheri, moun pa fè foto a telefòn, sa pa bikan. Kòmanse kare la, m vide foto a. Bon bagay. Alèz. Ban mwen. Kounye a, ban m nimewo pou n ka ret an kontak, m ka voye yo ba ou. Pa gen pwoblèm. Non, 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 non. Pa gen bagay konsa. Ban m nimewo pa m nan pito paske mwen m pa gen bagay konsa. E se m ap koupe yo. Mwen pa gen bagay w ap vini konsa pou w ap vin pran. Se pou m te voye yo ba li. Non. L ap voye yo pou mwen sou WhatsApp. W ap voye yo pou mwen pito. Ok? W ap voye yo pou mwen. Paske talè konsa w pral nan fè foto serye. Al nan bagay vire la, talè kwa vin di nan al nan otèl pou w al pran otèl bagay pou w al pran. Non, non. Pa gen tout bagay sa yo. Ki bagay otèl sa? Ban m met nimewo a pou nou. Ban m met nimewo a. Mare kou lepè, mare kou. M a voye yo ba ou. Pa gen pwoblèm.